Gon konplo anti-Ayiti k ap egzekite la a la lèt. Se kòmsi m ta di w se yon nèg ki gen yon patisyon nan men l, epi l ap egzekite l. Natirèlman, gen dwa gen de twa ti fos nòt, gen dwa gen yon nèg ki te manke repete, etsetera, men pa fatige w. Sa k ap fèt la, se de bagay k ap fèt pou n al nan falèz. Osi senp ke sa. Oke? M pale avèk yon gwo chèf, yon ti chèf piti, gwo gwo chèf maten. Lè m ap di chèf la, mwen, monchè, ban m di w yon ti bagay. E mwen menm, m pa desi de nou. Paske moun ki desi de nou, se moun ki te kwè nan nou. Osi senp ke sa. Paske m di w sa, se pou w desi de yon moun, se paske w te kwè nan li. Men kòm mwen, m pa t kwè, m pa desi. Oke. Chèf la di m konsa, monchè, alò, ban m konkli pou nou, an fonksyon de sa chèf la di m. M ap konkli pou nou, jan w wè bagay la ap vanse la, se konsa l ap rete. Oke? Sa di pa gen ankenn efò anplis k ap fèt. Sa k fè m konkli sa? Chèf la di m, yo antann yo sur le principe, tande byen sa m ap di a, yo antann yo sur le principe, fason pou yo atake pwoblèm ki gen la a, fòk yo ta genyen des drones de reconnaissance. Ok? Mentnan, dezyèmman, gen des équipements spécialisés pou yo ta genyen an fonksyon de imaj ke dwòn nan voye ba yo, epi pou ekipman sa yo yo menm al mete bòy nan pwa nèg yo, kèlkeswa kote yo ye a. Bagay sa yo, se inikman lame ke yo otorize achte ekipman sa yo avèk tout minisyon sa yo. Men sa chèf la di m. Pwoblèm sa te poze, yo di m pwoblèm nan poze avèk Blinken, pwoblèm nan poze avèk tout kalite moun. Blinken di yo sa, anbasadè ameriken an di yo sa, tout kalite gwo chèf, notamman o nivo dè nasyon, anfen, o nivo dè Etazini, di yo sa. Yo pa otorize pou ke yo genyen ni zam, ni minisyon ki ka fè travay pou bay solisyon a pwoblèm nou gen la. Epi m di chèf la, men, epi? Epi? Misye di m, wi, se nan sitiyasyon sa a ke nou ye. M di, donk sa vle di ke nou kontinye ap fè makak atè a, nou kontinye ap mennen operasyon k ap pral echwe de tout fason, malgre n konnen n pral echwe. Misye di m, bon, sa w vle n fè, pou le moman se la n ye. Pou le moman se la n ye. Tande! Pou le moman se la n ye. M di, men atan. E si nou pa ka achte ni zam, ni minisyon, ankenn ekipman k ka bay rezilta, men ke n gen yon lame? Misye di, men jisteman, ankò yon fwa, yon dezyèm pwoblèm. Se polis la yo bay preseyans sou lame a. Etazini se lapolis la li bay preseyans sou lame a. Lapolis la pa ka achte ekipman ni minisyon ki ka rezoud pwoblèm nan. Men yo chita deja, yo antann yo, men kisa k pou, tande, èske nou byen tande sa m ap di a la? Sa di ke c'est entendu, men ki ekipman, men ki minisyon ki pou fè travay la, ki pou bay rezilta a, men nou pa otorize genyen l, nou pa otorize achte l, paske se lame yo otorize ki kapab gen ekipman sa yo, se lame yo otorize ki kapab gen minisyon sa yo, ò nou menm se lapolis nou genyen, se lapolis nou yo bay preseyans. Sa nou gen la kòm anbriyon lame a, yo pa pran l oserye, yo pa teni kont de li. Men nan sa n ye la. Ok? Men nan sa n ye la. Sa vle di kwa? Sa vle di ke lèzotorite ki ta sipoze dispoze de tout mwayen pou pèmèt ke yo entèvni jan pou yo entèvni avèk yon fòs ki depase fòs pa mesye bandi yo, nou gen entèdiksyon pou nou jwenn ekipman sa yo. Ok? E sa m ap di nou, il fut un temps, ou t ap gen de dirijan, e li pa t ap pase konsa. ou t ap gen de dirijan, li pa t ap pase konsa. Non. Li pa t ap yon afè de, bon, enben, ok. Li pa t ap yon afè de n reziyen nou, etsetera. Alò, kòmsi m ta di w, mwen konnen ke sa pou m fè a, se yon manchèt koulin mwen bezwen, alòske mwen genyen yon ti kanif. Nou antann nou se yon manchèt koulin ki pou rezoud pwoblèm nan. M gen yon kanif nan men m. Kanif lan p ap ka bay rezilta. Mwen di m non, tout sa w tande a e kanif lan pou w itilize. Men chèf la, l p ap janm ban m rezilta. Wi, nou konnen l p ap ba w rezilta, men e li ou gen dwa itilize. Nou konprann sa k rive la? Kounye a, kiyès ki deside sa? Kiyès ki deside ke nou pa gen dwa achte anyen, nou pa gen dwa dis, nou pa gen dwa dat? Hein? Nou pa gen pèsonn ki ka leve le pti dwa pa rapò a sa. Ale wè pou leve tèt gade moun yo. Nou pa gen moun sa yo. Nou pa gen tip de moun sa yo ankò. Tout moun sa yo mouri. Ou di mwen si gen de twa, yo pa nan pòs. Men la ankò, gon lòt pwoblèm, piske gon reflèks ki vin devlope lakay pifò nan nèg ki bezwen pouvwa, fòk se yon blan k mete l. Fòk l al chèche yon, fò l al pase nan yon purgatwa lakay blan, notamman Lèzetazini. Fò l ale pou l vini, pou l di, a monchè, li gen benediksyon etranje a. San konte, etranje a se li k enpoze mezi baryè pou ou. Se li k ba w prezidan, se li k ba w premye minis, etsetera. E nèg ki vini li menm kòm premye minis oubyen kòm prezidan, enben li vin travay pou l fè moun ki mete l la plezi. Pou l, menm lojik mèt la. Menm lojik mèt la, se mèt ak esklav. Men li menm li vin yon afranchi, paske yo ba l yon privilèj, men esklav yo toujou rete popilasyon an. Se sa chema a ye. Se chema esklavajis modèn nan wi ke n ladan l la toujou. Se li menm wi sa. Ok. Men, pou mwen tounen sou chèf sa m pale avè l la, m di men kèt. Èske n konnen se mwen ki enfòme chèf la ke lapolis gen 11 konntenè 40 pye avèk ekipman ki ladwàn nan? Sa pral fè 4 mwa, sa gen plis ke 4 mwa, sa pral fè 5 mwa. Ok? E premye fwa wi misye tande sa. Premye fwa wi misye di m li tande sa. M di a bon? Sa vle di ke pa gen anyen kowòdone nan leta a. Se sa m ap di nou la. Pa gen anyen kowòdone nan leta a. Chak nèg ap fè yon bagay, chak nèg ap deplase pyon pa l an fonksyon de enterè pa l. Sitou si l tande li nan yon sitiyasyon kote ke y ap pale de posib remaniman ministeryèl. Donk lè nèg ap tande remaniman ministeryèl, e li menm, olye l fè kèlkeswa bagay ki ale nan yon sans, m pa konnen, de kontinite, non. L ap pran tout dispozisyon pou ke kèlkeswa sa l ap fè, pou l wè èske l kapab toujou la. Hein? Èske l kapab toujou la? E sa wi, e sa l deside l ap fè wi. E sa, se sa, se sa l ap fè. Ok? Se sa wi l deside l ap di, enben monchè, enben, nan ka sa, e sa wi nou oblije fè. Nou pral gade pou nou wè. M ap gade de mesaj ki sòti o nivo de yon gwoup, yon gwoup ke de polisye, notamman polisye e nan SWAT avèk lòt inite e nan lapolis la. Lè m ap li, pa egzanp, sa yo ap ekri e ke yo pataje sou de gwoup, yo jis kwè ke gon bagay k ap egzekite la. Ban m li pou nou. Pa egzanp, mwen li yon kote, antouka, si n ap byen obsève, se yon plan k ap egzekite. Mwen panse se menm plan tranblemanntè 2010 la pou evakye Pòtoprens lan. Preval te kòz echèk li, y ap evakye Pòtoprens sou yon lòt fòm. Yo konnen nou p ap janm aksepte kite vye bout kay nou, yo itilize vanipye ak kravat nan tèt Leta a, ki de konivans avèk yon gwoup vanipye ak sapat pou fè n kite Pòtoprens de fòs. Ok? Aprè premye etap misyon an fin akonpli, yo pral mete divizyon nan mitan vanipye ak sapat yo pou youn fizye lòt, epi ti rès sa k ap rete yo, fòs entènasyonal la ap gen pou fizye yo. Soti Leyogàn pase Vilaj, Gran Ravin, al bout Senmak, tout zòn sa yo vann deja ak gwo miltinasyonal. S on plan degèpisman brital k ap egzekite la. Sa s on nèg ki fè refleksyon l. Oke? Se refleksyon on moun k ap eseye gade. Gon lòt ki di, non frè m, sò tout nèg yo sele deja. Nou gran timoun. Etazini posede tout dènye teknoloji de pwent ki pi fyab sou latè pou frape sib ènmi ki pi difisil yo tankou gwo chèf Al-Qaida, Hezbollah, Hamas, Yemenit ki kache nan gwo gwòt iltra pwoteje, ki itilize gwo taktik deplasman ak teknoloji kominikasyon. Etazini rive repere yo, frape se Ti Babekyou, Ti Izo, Vitelòm, Lanmò 100 Jou, ki lage kò yo atè a ap pale nan telefòn tout lajounen ki ta ka defye yo. Ann serye mesye. Ankò yon fwa, konvèsasyon k ap fèt. Oke? Konvèsasyon k ap fèt antre yo. E yo di w kantite de lòt bagay ankò.